Yo. Cheri, ou konnen m pa te vle pou te rankontre Lila. Waw bebe, sa fè m plezi. Ou fè kè m palpite, waw, 10 000 fwa ke plis. Ou konnen pwojè a, pwojè maryaj la, cheri, m kòmanse ap travay sou li. Wi cheri, ou fè menm yo, waw, ou fè chè de poul leve sou mwen. Ah, ou konnen. E sèl Madanm ou vin pi damou cheri. Ou cheke se sèl mwen menm. E sèl mwen genyen cheri. Wi cheri. Wi. Men, èske ou fè m konfyans? Cheri, si m pa t fè w konfyans, tout karyè sa m pase pou mwen. Èske w kwè pou mwen menm sa? Wi bebe. Sof ke nan lanmou a pa twonpe. Hein? Ou konn nan ki nivo m damou mon amour. Ayayay. Hein? Ou konn nan ki nivo m damou. Non non bebe. Cheri, pa pase m non. Oh. Oh. N ap damou la. Bèl bèl jwe. Byen la. Ah, ou konnen m t ap pale a madanm. Ah, madanm. Ou konnen m gon ti. Ap ban m ti romans ou la. Ah, ou konnen bagay maryaj mwen m ap pale avèk. Non, non, madanm ou. Anpil monchè. Ou genlè renmen l tou wi. Yo, fi sa pa janm twonpe m non apa. Non, sa toujou rive men. E madanm ou renmen l pap janm twonpe w non. Wi men. Ebyen, ban m kite nou. Ey, ou konnen m toujou di misye zanmi kay mwen, depi lè nan chanm gason, misye toujou alèz lakay mwen. Wè pandan w di sa la, yon ti repoze m pral fann nan la. Enben, al degaje w. Fè romans lan byen la. Enben, apre sa m ap voye al fè yon ti manje. Al fè yon ti manje pou ou tande baz. Pa gen pwoblèm. Pase m p ap la. Ou ta di yon pawòl wi. Fò jere patnè a mwen, fò bal manje mwen, lè fini tou, sa e frèm li ye depi anfans, depi timoun nou an, nou leve ansanm ye. Tèt chaje, alò zanmi w fè konfyans sa papa. Enben leve non. M pral devan, m pral devan, m pral. Wap leve, leve, oh, M pral nan biwo a. Enben ok alò. Enben ok. Mwen fè manje devan nou. Depi kilè w te janti konsa avè m? Depi menm lè mwen a mari mwen t ap byen pase. Ou t ap byen pase alò mari m li rele mari m. Epi w pa wont anndan kay nèg la tout tan w ap vin frape m. Kòman m pa frape w? E jan w lèd ou vin? M ka fè yon ti chita? E dakò cheri. E paske w konnen m goute w. M genlè pi goute w m avè m pa pi. Djòlè! Gadon m kwè nan pwodui. Pwodui an bon, pwodui chimi. Lontan! Oh, jounen sa kenbe m mouri. Non, ou tou pèdi si w a tou. Oh, m t ap touye w cheri. E manti, m pa ka pèdi mari m pou ou, pou ale. Bon, bon bagay la, wi. Kisa l te ye? Èske m ap pèdi mari m? Èske m ap pèdi mari m? Toutan e de, an, sou kabann mwen, ou vin kraze l. Mwen vle tou. Mwen vle, e ou toujou ap fòse m, wi. Bon jan m ba w bak la, men lajè dèyè w. Men bak la devan la nan bout la. M pa kwè monchè. Se yon ti vagabon. Sa k pase? N ap antre nan chanm nan oubyen n ap fè l isi? Jisteman, la m anvi fè plezi. Gade djòlè. Se! Ou pa pot prezèvatif non? Ah, jodi a m pa anvi fè prezèvatif non. N ap pran dèyè. Lè w konn ke moun fèt jodi a la, w ap fè ti dwat sou djaz la. Jan w renmen an, jan w renmen. Ebyen m pa vle chita non, ranje kò w pou m chita. Ou menm k ap veye kò w, konsa m ap kite w. M tèlman anvi alèz, se konsa m anvi alèz. W ap pran l pa dèyè? M ap pran l pa dèyè. Ou vle pran l pa dèyè cheri? An stil kaladòm cheri. Ranje pye w bebe, m pral chita sou m pral ba w plezi. Non fò w frape pye w pou l ka byen rantre. Konsa m ap. Misye vin la li pa di m, m pral kraze sa. Yo, m vin la ou pa di m, m ap kraze sa plat. Rose! M ap chita nan mitan. Nan mitan m ap chita. Rose, wi, vin pale, ban m rele fanm nan pou ou. Ban m rele fi a pou ou men. Rose! Se sa. Men, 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 sa yo fè. Kontinye non men, ap fout strese, kite mele bouda. Ah, m desann, m desann. Gade yon tenten mesye, sa misye ap fè m la menm? Yo, gran frè, bon se bon bagay bèl. Mwen chita m ap pede bwè alkòl, bwè m ansanm madanm mwen, m ap antre sa. Wout la nan pwogram. Kaka m ap di w. Ah, monchè. Kounye a, lè lòt blòdè ap jere madanm ou, sa pral fèt? Pa lòt blòdè. Yo, madanm mwen m tèlman fè l konfyans, bro. Sa pa an dwa ton. On bèl ti bout manman m genyen. Ban m mete w alèz. Wè mwen menm avè w nou zanmi depi lontan. Nou gen 15 an depi n zanmi. Alèz frè. Wè la nan moman la, gon blòdè k ap travay madanm ou pandan m ap pale avè w la la. Ou gen dwa pa kwè m. Eseye antre lakay ou pou w wè. Pandan w chita la w ap pede bwè kleren, trip a zanmi, pa pran konsèy madanm ou, epi gon blòdè k ap jere sa. Kounye a w pral fè jalouzi. Ou pral tire kou. Yo wè m gen 2 patnè m menn. Wè nèg sa e frè m yo e sè m. Kijan yo rele? Yo gen youn ki rele Happy menn, gen youn ki rele Ratifye menn. Nèg sa yo frè m yo ye wi. Wè nèg sa yo. De bon patnè w. De bon patnè m. De bon zanmi. Men wè nèg sa yo, e lakay la yo dòmi, e lakay la yo leve. Menm si wè m pa ta la, madanm mwen ap ba yo manje, ap ba yo bwè kòmsadwa, se tankou e mwen ki te la. E nan yo w kwè. Wi men se sa, E lè w se nan alèz. fotman, se nan fotman madanm mwen pa ba yo. Poze w, poze w, konn sa n ap fè? Si m di w pa kwè, kòm ou di e de bon zanmi w, e nan yo kwè la wi gran frè. Alèz monchè. E nan yo alèz. Boul grenn mwen frè. Ou pa fè m konfyans. Ou konn sa n ap fè? Pandan n ap pale a la, wè nan moman la, pandan n ap pale a la, ou p ap janm kwè m. Ban m al montre w sa madanm m ap fè lakay ou a nan moman la. Avèk de bon zanmi w yo. Bon lakay la m te ye menn. Lakay la m te ye. M pa Yon sèl patnè m ki lakay la menn. E pa frè m ou ye? Misye talè misye pral ale madanm li pral vini. Tande, e pa frè m ou ye? Ann ale kounya m pral montre w fini. Wè sa madanm mwen fè. Bon madanm mwen pou mwen li ye kounya w pi cho ke mwen pou m al lakay mwen tandiske m poko menm fin pran plezi m menn. E gen byè toujou ki pral vini la toujou. Ou kwè nan plezi a ou pa kwè nan madanm ou e pwoblèm sa w genyen an wi ou kwè nan fè zanmi plezi e madanm ou k nan kay la li menm. Ok. Ou delese a. A yon kondisyon. M ap tande w mon frè. Wè si e pa vre, mwen menm avè w, amitye n genyen an ap tou fini brother. E si e vre sa w ap fè? W ap ede m veye madanm mwen? A ben ok, ann ale pou wè. Ok frè. Antre al gad madanm ou baz, antre al gad madanm ou. Antre al gad madanm ou gran frè. Vire tèt ou gad madanm ou. Oh shit! Gad on kak! Kisa l ye la? Frè m. Frè kisa? Frè m, tande m, tande m. M te fout sou sa! E ou menm w ap fout fè mari m kite m la! Ou p ap akize m? M te fout sou sa! Ou p ap akize m? Sa w gen la? Pa manyen m, pa fout manyen m! Sa w gen la sis? Sa l gen la sis? Ann ale papa. Freo sa w gen la freo? Freo sa w gen la? Talè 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 oh ou wè sè m. Kòm sa w gen la freo? Ey sa m wè la? Kisa w wè freo? Ah freo sa w gen la? Sa m wè la? Cheri yo tire kò nou bay sè. Talè oh e sè m wi frè oh oh sa w di la baby e frè sista. Cheri sa e e krèy ki gen la? Kòman krèy la freo oh oh e e e freo kisa w pral ak sè m oh. Lè w prale sa w gen pou fè la? Oh, m te gentan pale w kounya la, ou pral bay tèt ou tò kounya. A piti se ou kap bay tripotay sou sèm nan e pa vre? Paske w te mande m flanbe a m pa ba ou l, frè m sèm te mande w l pa ba ou l epi ou chache w ap bay pawòl. Ey, konprann tande. M te vin di w Sèm se chita l te chita sou li ok so m te bezwen bagay nan men l li tap fè l pou mwen e pa anyen se yon bagay nou tap filme. Kisa w ap di la? Sa ye la? Baz. Cheri pa ale. M kontan wi. Pase m te konn fè w konfyans avèk lakay mwen pa vre? Ekip solèy la sa. Pase m te viv o kè m. M te viv tankou frè. Pa vre? Sa vle di si m ba w manje, m ba w bwè, m ba w kote pou w dòmi. Sa vle di mwen pou ba w Ekip m tou sa w wè a. Ok, ou mèt ret a madanm ou. Please. Silvouplè Annie, ou te di son frè.